Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la ou pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Jodi a m pral pale nou de bwè medikaman avèk dlo glase. Èske depi w bwè medikaman avèk dlo glase w ap mouri? Anpil fwa nou toujou tande moun ap di pa bwè medikaman avèk dlo glase paske ou ka mouri etsetera etsetera. Men jodi a, m pote videyo sa pou nou yon fason pou m kapab eklèsi nou sou sijè sa. Lè dlo a li menm li glase e a tanperati se desann li desann. Dlo a li bouyi a 100 degre e li fè glas a 0 degre. Lè ou pran yon medikaman, li dwe gen posiblite pou kapab aktive molekilè e deklannche sa ki pral pèmèt konprime a fè efè sou òganis nan. E lè ou bwè konprime sa avèk dlo glase a tanperati bese, li anpeche aktivite molekilè yo deklannche, sa vle di konprime sa li menm li pa gen okenn efè li ka fè sou òganis lan, se kòmsi ou pa t menm bezwen bwè l. An bon kreyòl, ou fè yon gwo kòve. Gen kèk lòt bagay ankò bwè dlo glase a li menm li pwovoke ki rann medikaman sa vin pa efikas ankò, tankou pa egzanp, li rann òganis lan li menm li fè gwo eksè, fè gwo travay pou li regle tanperati dlo sa a, pou li mete l nan nivo tanperati kò a ki se 37 degre. Tout enèji sa yo, òganis lan li menm li gentan depanse pou l kapab mete dlo a nan tanperati kò a, gentan fè l febli, sa rann li vin pa ka absòbe prensip aktif ki nan medikaman an. Dlo glase a tou, li genyen kapasite pou l kapab retresi veso sangen yo, sa pral vin rann dijesyon medikaman sa pa fèt byen, e tout prensip aktif yo pral pèdi e medikaman sa li menm li p ap fè okenn efè. E pou m fini, kisa m ap di w, bwè medikaman avèk dlo glase li p ap tiye w, men medikaman ou bwè avè l lan p ap fè okenn efè, se kòmsi ou pa t menm bezwen pran medikaman. Se sa k fè li rekòmande pou nou kapab bwè medikaman yo avèk dlo cho. Dlo cho se pa pou al bouyi l, men dlo a tanperati nòmal, ok? E bwè medikaman yo ak anpil dlo pou kapab anpeche yo bloke e fasilite pasaj yo nan lestoma ak nan entesten an. M espere ke videyo sa li menm li kapab itil nou. M p ap kenbe videyo a twò long, pa bliye mes amours, si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, nou p ap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!